Pral refè l ankò nan mobilizasyon manch long pou n retire ti pèp la nan moman difisil l ap travèse jounen jodi a. Kote nou gen yon ensekirite ki mako, yon ensekirite planifye ki makònen ak yon kidnapin k ap ravaje tout peyi a. Pèsòn pa epanye anba tanpèt sa, kèlkeswa ran sosyal ou. E nou gen yon bann kolon ki kenbe ti pèp la nan gòj. Yo bay tèt yo non boujwa salòp, sektè prive asasen, pouvwa k ap laloz, melanje ak yon pati nan sektè opozisyon an ki se yon bann opòtinis k ap negosye pòs anba tab sou san ti pèp la ki pa janm sispann koule, k ap pran prizon ilegal, sa k domaje anba bal reyèl nan men kèk grenn asasen mal entansyone ki nan mitan kò polis la, ki bliye si se nan matris ti pèp la ke yo sòti nan fè vye travay sal pou ba yo lavi. Pati politik Wòch di, nou bouke! Mobilize, mobilize! Jiskaske nou kase chèn sa ki nan sèvo nou depi lontan. Pou n ka rive libere tout bon vre. Lè sa, n a jwenn eta de dwa nou tout ap mande nan peyi a. Pati politik Wòch ap di ankò, nou p ap pase san ti pèp la ki koule a anba pye nan pil masak sa yo. Lasalin, Bèlè, Gran Ravin, Matisan, Kafou Fèy, Vilaj de Dye, Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, Site Solèy, Solino, Fò Mèkredi, san nou p ap bliye tou, tout jounalis ki tonbe pandan y ap egzèse fonksyon yo. Mèt Dorval, Grégory, Evelyne Sincère, zak maspinay ki toujou ap fèt sou militan k ap manifeste pou lavi miyò. Nou p ap ipoteke tou avni tout prizonye politik yo k ap koukouman nan prizon pou konviksyon politik yo. Pati politik Wòch ap fè konnen se yon ti rekreyasyon li te bay pwotagonis yo pou l wè si yo t ap antre nan konsyans yo. Ebyen, yo rate okazyon an. Nou retounen pi rèd sou beton an nan batay mas la. Fòk ti pèp la rale yon souf e jwenn wout devlòpman l ap mande a. Di nò o sid, lès a lwès, peyi Dayiti, se yon kesyon kanpe goumen pou nou ka dechouke tout move zangi ki anpeche nou libere. Ak pati politik Wòch, nou pa gen jou, nou pa gen dat, nou pa gen pakou, se mobilizasyon manch long. Malgre tout divèsyon yo t ap fè sou do Wòch, nan voye monte di sa ke yo pa konnen e sa yo vle tande, sa pa fè nou ni cho, ni frèt. Se lwil yo mete nan motè nou pou nou ranfòse plan batay nou. E nou p ap bay legen. Viktwa se pou pèp la. Se menm ekip la, menm jwè yo, se sèlman chanjman taktik de jwe. N ap mande tout lidè e tout militè, tout militan ki kwè e ki gen konviksyon, ann angaje nou tout bon vre. Paske si nou pa parèt tout kò nou, yo gen plan pou disparèt nou tout grenn pa grenn, jan yo kòmanse fè l la. Pèp la, nou se gran timoun. Nou wè tout ti jwèt koken k ap jwe pou bwouye atansyon batay pèp la. Fwa sa, n ap veye anwo, veye anba, pou n pa pran gòl a men nan men tout vye lidè tradisyonèl ki konnen yo ka pase ti pèp la nan betiz. Pou n fini, pati politik Wòch ap di, pèp k ap goumen, ki kwè nan vrè chanjman, pa ka pèdi batay. Ann avan! Ann avan! Jiska la viktwa final! Pwofite salye tout manm laprès an jeneral. E n ap pwofite salye tou tout manm rezo sosyal yo. Espesyalman n salye tout dyaspora an jeneral. Jodi an, moman sa a, nou pa t ka pa pale. Nou konnen ke 18 novanm 1803, 18 novanm 2020, sa fè 217èm batay de Vètyè. Nou konnen sa jou sa senbolize pou nou nan listwa nou, nan batay nou. Nou menm antanke prezidan de pati politik Wòch, nou di jodi an, nou sòti nan silans nou pou n fè popilasyon an konnen de tout deriv k ap pase anndan peyi an. Pati politik Wòch ap konstate pandan plizyè mwa divizyon ki blayi nan mitan opozisyon an. Sa vin ranfòse pouvwa an plas la chak jou pi plis. Dekrè sou dekrè, Prezidan Jovenel Moïse ap pran anndan peyi a. Pi gwo koze k pral gen anndan peyi a, se lè ke Prezidan Jovenel Moïse pral e ap konsilte, ap fè de konsiltasyon pou yon nouvo konstitisyon peyi a. Sa, sèt fwa si, san okenn konsiltasyon okenn sektè nan lavi nasyonal la. Jodi a, M ap mande avèk prezidan Jovenel Moïse, fò li kòmanse, fò li kòmanse fè retrè sou tout ansanm de dekrè ke li ap pran nan tèt peyi a. Lè w gade pou wè ke jounen jodi a, anndan twazyèm sikonskripsyon de Pòtoprens, kote ke jounen jodi a, nou wè ke nou gen de gran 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 viktim ki sòti o nivo de la twazyèm sikonskripsyon de Pòtoprens. Lè w pran Evelyne Sincère, lè w pran Grégory Saint Hilaire, ou wè ki sòti se nan basyon de la twazyèm sikonskripsyon ke l sòti, kote ke jounen jodi a, nou wè ke jan yo arive asasinen yo. Nou menm anndan wòch, nou di sèt fwa si, lajistis dwe pran responsablite l pou l bay vrè koupab yo, fòk lajistis tou, fòk leta li menm li dedomaje tout viktim sa yo. Paske jodi an, lè n ap gade pou n wè ke nou menm, ce sont des victimes, e nou di ke n ap kontinye goumen, n ap kontinye lite pou n wè si n te ka chanje Ayiti ke nou menm ke nou bezwen la. Jodi a se sa ke nou menm wòch, nou di ke jounen jodi an, lajenès, w ap wè y ap gade la nou di, lajenès, nou di lajenès debou pour l'avancement du pays. Sa vle di ke jodi an la ke nou menm, nou di ke nou menm, n ap akonpanye avèk jenès la, n ap goumen pou wè se kòman ke jounen jodi a, nou ka chanje fizi nou zèpòl pou nou rann peyi a delivre.